Manno, ban m poze yon grenn kesyon. Yeah. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo, pa gen okenn boutik Ayiti n achte yo. Gon kesyon m pral poze Kak Sud, ou ka vle reponn mwen, ou ka pa reponn mwen. Wi, Men pou verite, pou tout jèn ki anba live la, èske ou ka di nou kiyès k ap founi egzakteman tout pil zam sa yo anndan peyi a? Paske m kwè kote w anndan vilaj la, la ou pa ka jwenn tout bagay sa yo. M konnen w ka, li gen dwa difisil pou reponn, men konsa tou ka fè nou plezi. Non, pa gen difisil pou reponn non. M panse zam antre yon sèl fason nan peyi an, bal antre yon sèl fason nan peyi an. E m panse nou pa gen lame nan peyi an, nou gen kò polis. Depi yo voye bal pou lapolis la, m gen. Yo voye zam pou lapolis la, m gen. Wè la, Kòman sa? Lè misye pa bay la, mesye, Reponn misye repons fè lan mwen, moun reponn santi yon repons lan bagay. mwen. Reponn repons. Non men, Manno, Manno. Reponn repons lan mwen. Manno, m pran deklarasyon fè la, wi, Manno. Reponn repons lan mwen, Manno. Eben, m gentan di w sa, lè yo voye zam pou lapolis la, m jwenn zam, lè yo voye bal pou li, m gen bal. Sa vle di gon koneksyon ki fèt, gon koneksyon, m dakò. Dezyèm bagay, m santi ke aktyèlman la, vilaj yon ti jan òganize. Paske jan m ap gade nan tèt ou a la, limyè sa la, se pa yon dèlko k limen l, oubyen whatever, se yon bagay ki bagay. Èske vrèman nou òganize vilaj vre pou abitan ki anndan l yo pa gen pwoblèm pa rapò avèk lòt moun ki deyò? Wi, wi, wi. Nou òganize anpil bagay. E m mèt di w gen anpil bagay. Limyè sa m ap gade a la, EDH ki ba nou l, oubyen pano solè, oubyen kisa l ye egzakteman, limyè sa? Non, nou achte invètè, nou achte pano, nou kreye pwòp enèji pa nou yon fason. Pou vilaj la. Èske sèl kote w la ki gen limyè, oubyen tout kote nan vilaj la? Non, mwen, talè ou wè m t ap vire sou moto, m t ap fè yon zòn nan, e sa k fè m vin sot la. E pa bò lakay mwen m ye la. Nou menm ki sòti nan sid la, jodi a la, si m desann nan èpòt la la, m pa ka pase pou m al nan peyi, pou m al nan sid. Kòman w santi w antanke ou soti nan Kisa m santi? Sid, kounye a. Non, non, chak fraksyon sa yo bagay, m santi m ta retire gouvènman sa mete yon lòt gouvènman. M santi chak fwa sa sa yo fè, m santi m ta retire gouvènman an plas la, mete yon lòt gouvènman. Men ou konnen, bon, kòm mwen m pase nan plizyè peyi, ou konnen e peyi, se pa, se gouvènman li jwe yon gwo wòl nan peyi a. Men ou konnen e pou n sove peyi a, se nou tout nèt ki pou asepte met men nou ansanm pou nou sove yon peyi. Paske il y a pafwa, moun y ap di se gouvènman pou met travay. Rete sou mo di a, talè Mike, ret sou mo di a. Ou di pou nou sove peyi a, ou konnen fòk se nou tout. Lè sa fò pa gen detwi. Ou tande? Fò pa gen detwi. Egzakteman, fò pa gen detwi. Egzakteman. Fò pa gen detwi. Sa vle di se nou menm ki pou met men nan pat la paske pa gen de Ayiti, son sèl Ayiti li ye. Paske Ayiti se pou nou tout li ye. Se nou menm ki pou asepte pou nou di se pa, gade, menm kou wè lòt ti avantaj lòt peyi ap bay la, yo pap janm vini pou yo vin devlope peyi nou an non. Toutotan ke ou wè nou pa asepte. Non, pandansetan ou wè yo menm y ap fè nou kite l, y ap vini, yo pap fè mwen jès. E y ap devlope l pou kò yo. Non, y ap devlope l monchè. Ou wè peyi sa, ou ka sezi w wè yon epòk, si tèlman pa gen moun ladan, ou wè menm eleksyon pap gen nan peyi sa, se okipasyon n ap oblije pran. Men Manno, ban m di w pawòl. Ebyen sa pral rive kounya nou menm ki deyò a pou n al nan peyi a, n ap bezwen viza pou n al ladan l wi. Manno. Lè yo fin fè nou kite l konsa, lè yo fin devlope l. Mwen pale, mwen pale wak. Marc, talè. Manno, ki posiblite k gen, pi gwo pwoblèm nou gen la kounya, se pa pwoblèm zam k ap chante, paske depi lontan nou konnen zam te tout konn chante Ayiti. Men pi gwo pwoblèm ki gen la, Manno, se pwoblèm kidnaping nan. Kisa ki ka fèt pou kidnaping sa redui? Ou konnen, tankou, lè w pale de kidnaping. Te toujou, te toujou, paske m konnen depi lontan. Ban m reponn ou, Aki. Tankou lè w pale de kidnaping, ou plis pale tankou de mwayen ekonomik. Sa vle di, depi w pale de kidnaping, si moun nan se pa yon vyolans l ap fè sou moun nan, osinon kesyon, ou wè jan m di w nan, m mèt di w se kesyon de ranson k ap pale. Sa vle di, bagay sa yo, lamizè k kòmèt yo, menn, lamizè, chomaj. Paske depi moun nan p ap travay, menn. Epi nèg la li menm li pa tande, m dakò, tande, m dakò chomaj. Men Manno, nan yon mwa, nou te gen dwa fè 2 kidnaping, nou pran yon kòb, nou poze. Men li fèt chak jou, Manno. Kidnaping nan fèt chak jou. E, pandansetan, mwen menm, e pa paske si se pou mwen, mwen menm, chak jou m te ka leve m live avè nou pou nou moutre m fè tout 365 jou a moutre nou m pa janm pran lari. Men sa p ap pèmèt zak pa fèt, ou wè jan m di w lan? Se de mwen ap pale, se yon opinyon n ap bay. Pa jis de mwen, se pou mwen m mèt di w tout bagay Non, m pa pale pou ou. Tande, non. Non, e te pou egzanp, e sa fè m di w. Non, men. M pral poze. M pa ka di m pral di nèg yo, pi gwo pwoblèm nou gen la, Manno. Tankou mwen menm, pou kisa m ka pale avèk, jis sa m ta renmen, m ta renmen Leta ankadre baz 5 segonn. Epi, li bay tout sa l ka ba li yon fason pou tout bagay poze. E sa k t ap solisyon. Ni 400 mawozo, ni lòt baz, ni lòt baz, se konsa l t ap ye. Manno, retire sa nan lespri w. Aktyèlman la, ou se premye ènmi Leta. Retire sa nan lespri w ke Leta pral ba ankadre w. Leta pa ka ankadre w nan moman an. Mwen menm, si m gen fòs Leta, si m tankou pa egzanp mwen ta Leta nan yon peyi enpi tou pou yon ti banbe ta vin montre l li se èlmi m, m ap. Ou konprann sa vle di m ap toujou chache yon solisyon menn. Wi men Leta p ap janm vin ankadre w nan moman. Kounye a se ou menm. Non, fòk li fè l. Bon, eben, wè peyi a p ap janm chanje. Tande, non, men pou respekte, non, tande, Manno. Ok. Tande, si se panse, ok. Ou pa menm bezwen preche m sa w ap preche m lan. Non, pandan w ap preche m li, ou panse Leta. Non, men fin tande m, fin tande m, fin tande m. Tande, sa k fè Leta p ap ka ankadre w paske pou gon pwotokòl Leta oblije jere. Leta pa ka ankadre w, Leta ka se yon sèvis sekrè li voye kominike avè w, yon òganizasyon kominike avè w, men Leta sou le plan diplomatik. Ebyen nou menm nou pap janm tande òganizasyon, òganizasyon pa Leta. Ebyen se pou sa. Non, men Leta pa ka vin dirèk vin pale avè w. Non, Leta oblije fè l paske e li gen responsab. Non, li gon grenn opsyon. Non, men pa rapò avèk deriv ki fèt yo, Leta gon grenn opsyon. Leta gon sèl opsyon se arete w. Men wè, sa di ke ou vle di sa m bezwen pa janm fèt. Non, men di ki sa m bezwen mwen menm? Di ki sa m bezwen mwen menm, non. Non, e pa mwen ki ka fè. Ou ka pwopoze Leta. Non, m pa pral pwopoze Leta. M pa pral pwopoze Leta anyen. Leta p ap janm vin dirèk. Leta p ap janm vin dirèk. Non, e Leta k rele m rebèl. Si w rele m rebèl. Li p ap vin dirèk. Li p ap vin dirèk. Si w ap atann li konsa, l pa fèt. Li ka voye yon òganizasyon ki reprezante Leta, li ka voye, tankou pa egzanp, tande, tou piti 4 pou 4, fon ti soufri pou mwen. Pa egzanp, li ka kreye yon fòs ki rele fòs de dezameman. Yon egzanp. Epi fòs de dezameman sa, li voye yon reprezantan l al chita avè w, li di enben oke. Ou di enben oke, si m ap bay remèt zam ke ki gen nan men m nan, men tèl bagay, men tèl bagay, men se yon negosyasyon li ye. Se yon machandiz, se yon echanj de machandiz li ye. Si pou m remèt zam mwen, fò w striktire espas kote m ye an, fò w garanti sekirite m, fò w garanti. Ou ka. Non, m pa pral pwopoze Leta. M pa pral pwopoze Leta anyen. Leta p ap janm vin dirèk. Leta p ap janm vin dirèk. Non, e Leta k rele m rebèl. Si w rele m rebèl. Li p ap vin dirèk. Li p ap vin dirèk. Si w ap atann li konsa, l pa fèt. Li ka voye yon òganizasyon ki reprezante Leta, li ka voye, tankou pa egzanp, tande, tou piti 4 pou 4, fon ti soufri pou mwen. Pa egzanp, li ka kreye yon fòs ki rele fòs de dezameman. Yon egzanp. Epi fòs de dezameman sa, li voye yon reprezantan l al chita avè w, li di enben oke. Ou di enben oke, si m ap bay remèt zam ke ki gen nan men m nan, men tèl bagay, men tèl bagay, men se yon negosyasyon li ye. Se yon machandiz, se yon echanj de machandiz li ye. Si pou m remèt zam mwen, fò w striktire espas kote m ye an, fò w garanti sekirite m, fò w garanti, fò w gon rezèv. Ou menm l ap di w, enben oke, si pou m fè tèl bagay pou ou, men tèl sa pou m fè, men tèl sa pou m fè, men tèl sa pou m fè, men tèl sa m pa ka fè. Kounye a, apati de la, ou ka pwopoze Leta, men kisa w vle. Men Leta p ap janm vini. Paske nan moman la, Leta gon grenn bagay la, e chèche w tout kote w ye. Èske w konprann? Petèt li gen dwa pa gen pouvwa, paske se yon pakèt kowonpi yo ye, yo pa gen pouvwa. Èske w konprann? Walky. Men kounya talè, talè, sa vle di grenn bagay ou ka fè kounya la ou menm, se ou menm ki pou mete w nan pozisyon pou leta kreye òganizasyon sa pou vin pale avè w. Men si jan kidnaping nan ye la, chak moun k al Ayiti yo pran l, chak moun k al Ayiti yo pran l, chak moun k al Ayiti yo pran l, chak moun k al Ayiti yo pran l. Kounya, Eben, moun nan kanpe devan èpòt la. Moun yo kanpe devan èpòt la, moun nan kanpe devan èpòt la. Non, moun nan pa nan èpòt la, monchè. Ayiti se yon peyi antèn nan tèlman wo, Manno. Walky. Antèn nan tèlman wo. Walky, ban m di w yon bagay. Èske w gen leta nan peyi a? Tande m, w ap tande m? Non, men e de sa m nan pale. E si te gen yon leta nan peyi a, mwen di, men kijan leta te ka fè. Ok, talè, ban m poze w kesyon. Manno, Yeah. Monchè, m gen 2 kesyon m pral poze w, men m ta renmen, m ta renmen ou ban m yon repons sou yo. E tankou se yon bagay m ta renmen konnen. Pwoblèm, premye pwoblèm mwen genyen, m t ap gade yon ti entèvansyon moun yo t ap fè poutèt Tony Mix avèk Izolan t al jwenn nan vilaj la pou 5 segond. Ou konprann? Men, poukisa y ap bay atis yo pwoblèm, pandansetan, yo konn kote nou ye, yo menm yo pa vin tcheke nou, se nèg sa yo tcheke. Bon, mwen menm, nan bagay sa yo, kòm nèg yo atis yo ye, wè jan m di w lan, mwen menm gen de bagay m pa twò bagay. Ki mesaj? Sèl sa m ta byen renmen leta fè atis pa vin jwe pou nou paske a chak fwa yon atis vin jwe nèg ap preche w, pa di se yon pastè, mesye depoze zam, sa pa bon, se sa, bagay, gon lòt jan l ka ye, bon mwen.